Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, byenveni nan nouvèl videyo kote nou pral pale de Pixel Facebook. Alò, Pixel Facebook lan, se kisa li ye an te ka di an definisyon? Pixel Facebook lan se yon bout kòd ke Facebook mete a dispozisyon ou, ke ou ka enstale sou nenpòt ki sit entènèt oubyen sou boutik ou an, an lokirans, kòm se de sa n ap pale nan fòmasyon sa. Ou enstale l sou boutik Shopify ou an, ok, oubyen sou nenpòt lòt platfòm ke ou kreye boutik ou an. Li pèmèt ke w kolekte de done, sètadi ou rasanble de done sou moun k ap vin vizite boutik ou an. E avèk done sa yo, non sèlman l ap pèmèt ou pran de meyè, m te ka di, desizyon maketing pa rapò a piblisite ke w ap fè pou pwodui ou yo, men l ap pèmèt osi ke ou optimize bokou pli vit, m te ka di, boutik ou an e vizitè k ap vini nan boutik ou an, ok? E kòm m te ka di, sa vle di, Pixel Facebook lan, pou w ka kreye li, fòk ou pase pa de twa etap, e se sa nou pral fè la nan videyo sa la. Donk, deja nou wè ke, eskiz mwen, gen plizyè sous de done ke w ka resevwa, m te ka di pa rapò avèk Pixel Facebook lan. Sa vle di, ou ka resevwa de done sou sit entènèt, ou ka resevwa de done sou mobil osi, ok? Mwen pale deja nan lòt videyo de lòt evènman yo ki pa tèlman enterese nou, vi ke nou pa gen aplikasyon e nou pa fè kòm si m te ka di de trik ki an deyò de, m te ka di de aktivite an liy, paske nou menm n ap travay avèk yon boutik ki an liy, ok? Donk, n ap klike sou bouton Get Started. Ok. Track website conversion using pixel, using pixel, right? So, pixel la nou ba l on non, nou rele l All My Stores Pixels. E check your website for easy setup. La, tu peux rentrer, m te ka di, lyen boutik ou an, oubyen ou pa mete l kounya, ou mete l aprè. Jeneralman, mwen m prefere mete l aprè paske ou pa janm konnen ka gen de chanjman, donk, nan tout bagay sa yo. E y ap di w, pa egzanp, pou add, pou ajoute kòd la manyèlman, ok? Donk, n ap klike sou sa la. E la nou gen, m te ka di kòd an fòma HTML lan ki la. Vi ke nou menm, e vi ke Facebook an patenarya avèk platfòm Shopify lan, ou gen dwa jis itilize, m te ka di sa yo rele ID. Donk, ou pa bezwen sa la, ou mèt jis fè continue. Pa egzanp, ou gen dwa set up lòt outi, yo di se rekòmande, ou di, use even set up, non, ou di ok, cool, trankil. Donk la, se bon. So, etap sa nou wè nou fè la, li bon pou ou ki gen yon boutik an liy, ok? Donk, ou pral jis pran ID sa ki la, nou wè sa te la, li make Pixel ID, ou jis pran ID sa, epi ou al mete l nan boutik lan. Ou kwè sa m di w lan? Super! Avan ke nou enstale Pixel Facebook lan sou boutik lan, mwen ta renmen ke nou ale sou Chrome Web Store, nou tape Pixel Facebook, epi rezilta sa parèt Facebook Pixel Helper. N ap klike sou li pou nou ka enstale Chrome extension sa ki pral pèmèt ke w konnen egzakteman èske ou byen enstale Pixel lan sou boutik ou an, dakò? Donk pa bliye mwen di nou sa, ale sou Chrome Web Store, klike Pixel Facebook, e w ap jwenn rezilta sa, w ap klike, w ap enstale Facebook Pixel Helper a pou ki pèmèt ou wè si w byen enstale Pixel Facebook lan sou boutik lan, ok? Donk n ap etire paj sa la. Donk la nou pral pran store sa, paske mwen chanje Pixel la, mwen rele l kounya Store Pixel, pa egzanp, ok? M pran ID an la, ok? M pran ID Pixel lan. M ale sou boutik sa ki se yon boutik nòmalman ki an poz, paske se boutik m t ap itilize dènyèman pou m te ka teste yon pwodui etou. Donk vwala, epi m fè anrejistre. Mentnan, pou m ka enstale kòd lan la, fò n gade byen, m ale nan preferans. Donk m rive nan back office boutik lan, nòmalman m ale nan preferans. Mwen desann la ki make Pixel Facebook, ok? E ke mwen klike ladann, mwen, dizon, mete ID Pixel lan, e m fè ok. E vwala. Donk si m fè anrejistre anwo la, m fè anrejistre jisteman paske fòk anrejistre aksyon an. Pou modifye li, ou fè modifye, ou remete li, an apre ou fè ok. Pa egzanp, si m te fè sa, pou montre w. Ok, bon, se bon. Donk la, apre ou fè anrejistre, ou anrejistre li. Donk nou pral verifye èske plito Pixel Facebook lan li byen enstale. Donk si m fè voyons le store. Donk super, donk lè nou rive la, pa egzanp, nou tcheke Pixel Helper a, nou wè ke li byen mache paske ID Pixel lan, se menm ID an ke nou genyen la. Wè sa m di w lan? Se sa k montre ke Pixel lan l ap mache. Diferans ki genyen avèk yon boutik konsa e yon boutik ki pa gen Pixel, men li la. Si m tcheke yon lòt boutik la, m konnen pa gen Pixel lan sou li. W ap wè la, Pixel lan pa parèt paske boutik sa pa gen Pixel lan sou li. E nèg sa yo la, yo plizoumwen ap pèdi anpil, anpil, anpil lajan, m te ka di nan boutik yo a, paske yo pa gen okenn kontwòl sou data ke boutik lan ap resevwa, dakò? Donk li sipè enpòtan. E pa egzanp, nou gen dwa menm tcheke dè evenman ase rapid. Si m klike sou pwodui an la, pa egzanp, m al wè sa Pixel lan di. Nou wè Pixel lan make view content. E si m klike pa egzanp sou ajouter au panier, Pa egzanp la, nou pral wè sa pixel lan di, li di add to cart. Nou wè, add to cart lan li egalman aktive, evènman sa egalman aktive pou l ka moutre ke, m te ka di pixel la ap byen, byen, byen travay, ok? E vwala kòman ou enstale pixel Facebook lan. Mentnan pixel Facebook ou enstale, nou pral wè kounya kòman pou fè piblisite sou, m te ka di entèfas Facebook lan. Mwen di w a trè vit. Ale, bye bye.